Shalom, shalom. Bondye beni nou. Gras Bondye avè nou. Mwen salye nou nan non Jezi. E sa pral depan de ki kote w ap tande nou. E nan lè sa, mwen di w bonjou, bonswa. E non pa mwen se Pastè Hercule. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E n ap di w yon bagay de videyo sa n ap voye an. E n ap mande w, ou va fè l pase tout kote, sou tout rezo, ou va fè l pase. Kèlswa fason an, e fè l pase. Depi se Ayisyen ke ou ye, ou se Ayisyen natif natal, ou va fè l pase. Paske nou wè gen videyo e moun ap voye ki pa gen enpòtans, yo voye yo, swadizan di gen ki di w se pwofèt Bondye pale ansanm avè yo, e de sa y ap di, ou wè pa gen anyen pou yo wè avèk Bondye. E yo vin, moun yo pafwa kounye a yo pran pòz ap pale an lang, blolo, chakaramama y ap pale, men pa gen anyen serye y ap di. Lè w gade pou w wè, e yo menm avèk, gen moun ki idantifye yo, ki di ke yo parèt, yo fè w konnen se moun mistik yo ye. Ou tande moun ki mistik lan, avè, ou wè pa gen diferans. Ou wè moun ki ta di l mistik lan, lè w apwòch moun sa yo, se de bagay nètman diferan. Ou pa konnen nan ki planèt ke yo sòti vrèman. Epi y ap pale w, y ap di w, wi, relasyon yo avèk Bondye. Ou konprann? Ebyen, sa nou vle di, nou te sot wè yon mesye ki se nome tèt li kòm pastè, de sa l ap di, nou vin wè, tankou li ta vin fè konnen ke, daprè nan bagay ke rapò l te gen avèk Bondye, Bondye moutre l, se kòmsi Jovenel, prezidan Jovenel li mouri kòm yon sovè ki pou sove peyi Dayiti. Sa vle di kounye a se pa Jezi ankò ki te mouri, se pa Jezi ki bay lavi, men li di se Jovenel. E mesaj sa m ta renmen ke nou fè l pase tout kote pou tout Ayisyen tande. Prezidan Jovenel, mwen menm gen anpil mesaj sa mwen te fè pase deja. Bondye fè, Bondye te voye pa plizyè, e pa, nou te gen yon sèvant, nou tande sè Laura, di kote de Beladè, Bondye voye kote l plizyè fwa, li pa bagay, menm yon pitit li, li pa reponn avèk apèl la. E mwen menm pèsonèlman, Dye te moutre m kote pou m te fè voice sa, se yon voice, m pa t fè videyo, m te fè l pase, m te di fè l pase sou tout rezo. Le pli souvan, mesaj ke pou frè n yo fè pase, yo pa fè yo pase. E se yon seri de moun ki di yo gen relasyon a Bondye, men ki pa konn Bondye. Bondye pa konnen yo vre. E nou te di, Bondye di nou, Bondye te revele nou. E kote prezidan Jovenel, e Bondye li menm, se li menm ki te mete l sou pouvwa. Ebyen, li remèt, se a dyab, yo sakrifis, Bondye moutre m pil sakrifis. Bondye te moutre mwen, madanm ni renmen bagay mistik. Anpil, anpil, madanm ni trè mistik. E misye nan bagay mistik, gen anpil sakrifis ki fèt. Bondye moutre m tout sakrifis pouvwa fè. Pouvwa fè anpil sakrifis, e pati opozisyon yo, se pa de sakrifis ki fèt. Si Bondye t ap moutre sakrifis, se pa de sakrifis Bondye moutre ki fèt Ayiti. Bondye te di m pou m di, m te fè mesaj la pase pa voice. Gen moun ki gen dwa gen voice yo. E pou Jovenel konnen, si se pa t Bondye, tout sekwe l, tout sa k pase la yo, pou l pa konnen ni se Ameriken ki te kenbe l, ni se dyab ki kenbe l, men se li menm ki te kenbe l sou pouvwa. Se Bondye ki kenbe l sou pouvwa. E li menm, li bay glwa avèk dyab. Sa vle di li panse se Satan le dyab, ou konprann, se espedisyon, se sakrifis ke yo fè, ou konprann, se san ki vèse, k ap vèse, paske kèlswa prezidan, depi w wè gen san ki vèse, paske Duvalier te gentan gon kontra deja, sa vle di kontra sa a, l ap fini an 2036. An ya, 2036, kontra sa a l ap fini. Sa vle di peyi Dayiti, se yon peyi ki bòne. Ou konprann? Sa vle di ke prezidan Jovenel, plis ke w pa dakò tande Bondye, se menm jan an tou, mwen te di, gon voice mwen voye, m di moun yo, se pou yo fè l pase. Paske Dye di m se pou yo tande pwofèt yo. Se, gen moun, lè l vin pale w ap gentan wè si Bondye voye l. Sa vle di ke peyi Dayiti ta bezwen vrè òm de Dye yo, fanm de Dye yo, sèvant de Dye yo, pou yo ta fè yon chèn, pou yo ta mete tèt yo ansanm, epi pou pèp la ta tande, men sa Bondye di, pou gon ensi pale Letènèl, menm jan toujou gon Miche, gon Jeremi, sa vle di ke pou yo kapab tande. Aprè sa, tout gon pakèt pwofèt k ap vini, e moun sa yo, ebyen, se advèsè a, menm jan ke yo te twouble Akab, ou konprann, e se menm jan tou, e advèsè ap chache yon mwayen pou l wè si la kapab mete peyi a e toujou kenbe peyi a an otaj. Paske lè a rive, paske Bondye vle pou tout Ayisyen antre nan destine yo, paske nou se vrè Izrayèl. Sonje mwen di nou sa, tout Ayisyen, se sa k fè videyo sa li trè enpòtan pou l pase sou tout rezo yo. Pase pèp ayisyen, e sa fè gen lè sèvant Bondye, ok, al nan, tankou m t ap tande sè Lora, Pafwa lè mesye yo ou wè se tankou e fawouch yap bay. Sak pase lè moun nan pa konn Bondye. Se nòmal pou wè e gen mesaj wap bay yo prann tankou se son jwèt li ye men ki pa jwèt. Ou konprann se pa yon blag li ye. Lè Bondye voye yon sèvitè l vin pale, sa l vin di a l voye l vin bay yon mesaj e le pli souvan sa ki bon an yo pa ba l valè. Yo meprize l. Men sa k pa bon wap gade pou wè kòman yo fè l pase. Li pase fap fap fap. E se pa anyen serye lè w ap tande moun nan ou menm ki konn Bondye. E w ap gade depi lontan, lòm nan pa janm vle dakò pou l obeyi avèk sa Bondye vle de li. Men lekontrè se sa ke li vle de tèt li, li vle tande bagay ki sòti nan advèsè a, nan zòt. Paske se de wi, se swa ou pou Bondye oubyen ou pou zòt. Enben, e prezidan Jovenel se li menm ki livre pwòp tèt li. Men, sa se yon pwofesi. Mwen vle nou konn sa. Paske sèvant lan nou t ap gade, gen moun menm ki t ap di o wi, yon moun pa ka vin di yon bagay konsa sou yon prezidan, o si bagay sa pa rive, sèvant sa merite pou yo ta pran l, pou yo ta mete l nan prizon, bagay sa yo, se yon derespektan, bagay sa yo. Yo pa konprann depi lontan, yo konn pran pwofèt yo menm, y abitye fè l depi lontan, yo konn pran yo, yo tiye yo, Jeremi yo lage l nan tou. Ou konprann sa m di w non, e kòman yo di sa, non, yo fouye yon gwo tou, yon pi, yo lage Jeremi nan pi an. Sa vle di gen lontan, paske pèp la pa janm vle tande lè Bondye voye mesaj li. Verite a yo p ap pran l, men mansonj lan, lè yo jwenn yon ougan k ap ba yo manti, y ap pran l. Ou konprann? Yo pa vle tande sa Bondye di. E, gen yon bagay Bondye moutre m ankò. E, yon mò, depi mò a fin mouri, nan bagay mistik, yo ka rele mò a, fè jan de bagay sa yo nan moun pou bagay mistik. Men, koz Ayiti a se yon koz Bondye l ye. Se pa yon koz yon mò ki mò pa ka fè anyen. Mò, kisa mò a ka, mò, depi yon moun fin mouri, ou pa ka konn anyen ankò. Lè yo konn pran zonbi ap fè travay, fè yon seri de bagay grimas. A fè yon pastè, pou yon nèg di m ou se pastè, se e, alò, yon moun ki poko gen Jezi nan lavi l, lè l pral tande yon nèg ki di l se pastè, pou se konsa l ap pale, ou konprann? E, m pa konn ki kote bagay sa ap rive, ou konprann? Sa vle di mezanmi, nou kite moun ap zonbifye nou. Nou menm ki gen Jezi nan lavi nou, e gen, e pa tout bagay pou nou tande, ou konprann? Sa vle di, pastè, e, prezidan li tiye tèt li. Paske yo fè sakrifis, gen sakrifis ki fèt. E se menm jan an pou yon pè Aristide, Bondye moutre m antanke yon nèg ki trè trè mistik. E Bondye rele misye. E sa k fè mesaj sa ta renmen pou l tonbe nan zòrèy li, gen bagay Bondye te moutre m, men m ap di l konsa plis, paske lè m te konn jan Dye te moutre m li an, m ap yon ti jan fè yon koub ladan l. Paske lè w ap bay moun nan levanjil la, gon jan w gen dwa jwenn li. Men Bondye rele Aristide, e an ex prezidan Aristide, pou l ta kapab pastè. Men ki kote? Se nan legliz de Dye ri di sant lan. Se la Bondye vle pou misye, pou l ta ale, pou yo ta kapab priye pou li, pou l ta konvèti. Epi misye se yon moun Dye chwazi kòm yon pastè. E kounye a misye gen, kòmsi temwanyaj misye, pou l pa fè, kòmsi pou l ta di verite, ryen ke verite. Epi kounye a la, si tèlman Dye di m gen moun ki t ap vin a la repantans, epi peyi Dayiti tou, gen anpil bagay, anpil moun nan lemond. E pa sèlman Ayisyen non. Gen temwanyaj pou prèt sa a li ta bay, e pa de moun ki t ap vin a la repantans. Men Dye, kòm yon pastè, Bondye chwazi misye kòm yon pastè. Li chwazi ex prezidan Jean Bertrand Aristide. E se sa fè gen anpil espri nan peyi Dayiti depi sou ansyen prezidan Martelly, mwen te wè gen yon seri de espri ki te parèt. Men espri sa yo, yo potko fè ravaj pou yo te fè. Yo te lage tout kote, tankou yon pakèt kochon, yon pakèt lòt bèt sovaj k ap devore moun. Sa yo jwenn sou wout yo, yo pran yo. Gon seri de espri mesye yo rale nan peyi sa. Gon seri de espri ki nan peyi sa k ap bwè san. Se pa jwèt, ou konprann? Sa vle di sa nou wè a, e gen anpil moun, misye, e, mesye sa li tande yon seri de bagay, li tande jan bagay yo pase, l ap di w wi, gen moun tèl bagay, tèl bagay. Gen anpil bagay li tande la, gen anpil bagay moun ki ap fè nouvèl, yo kapab tande misye gen kèk ti bagay l ap pran pou kapab fè, kòman, pou ka gen, pou, ou wè gen anpil moun ki dèyè pou yo kapab popilè. E m ap di w sa, mwen menm, depi anvan Martelly te prezidan, Dieu te ban m mesaj pou m bay, men mwen m pa t janm vle pale. Se paske Dieu vle m pale kounye a ki fè m ap pale. On sèl bagay, nou tout k ap tande. E se pou tout Ayisyen mete tèt yo ansanm. Peyi a, se pou Bondye l ye. Nou se Izrayèl. Gen anpil moun lè w ap di yo sa, y ap mande w kòman, kòman. Gen bagay ki twòp pou nou. E la nou ta gentan wè l. Sou mesaj sè Laura a, nou ta wè ke sèvant lan ki sitèlman kwè nan Bondye, e menm kote a, erè sèlman l fè, ou pa gen dwa fè sèman pou fè moun kwè. Tou senpleman ke votre oui soit oui, votre non soit non. Se konsa, sa sèlman ou pa gen dwa fè sèman e pou plè a pèsòn moun. Sèlman w konn tèt ou. Advèsè a konnen w. Kounye a ou pa wè mesye yo, ou pa wè pwofesyonèl e y ap e kòmanse ap pale chakalamama, y ap pale an dotre lang, kòmsi pou m fè moun kwè nan yo. E sa fè gen anpil fo pwofèt deyò a, ou konprann, n ap konnen yo. E sèvitè Bondye a, l ap gentan dezaktive. Moun nan pa bezwen sèvitè Bondye pou l gen kèk bagay. Moun nan konn poko konvèti. Paske Bondye, mwen menm m potko konvèti, jan Dye te konn ap itilize m, menm pou moun ki poko konvèti, Bondye ap voye m al kote yo, gen mal yo konn pral fè moun nan. Moun nan konn anndan legliz Dye voye m kote li, pot mesaj ba li, e mwen m potko konvèti. Alò m ta renmen nou tout k ap tande m, ke mesaj sa. Tou dènyèman la, gon moun ki te rele m Jeremi, k ap fè m sonje men ki mesaj ke m te bay, paske moun nan te gen, moun nan te, yon pitit li k ap di, papa, e pastè sa te gen yon mesaj, yon lè, yon voice, li te bay yon mesaj de prezidan Jovenel. Konprann? E peyi a vrèman, gen anpil bagay, e sa fè gen anpil moun wè ki Pòtoprens, sitou nan zòn Pòtoprens lan li menm, m pa konnen kilè pa kilè, men m konnen yon lè, Pòtoprens gade li gen pou l disparèt daprè sa m wè. M wè sa lontan, Dye ap toujou ap moutre m yon seri de bagay. Ou konprann? Zòn Kafou, tout sa w wè k ap pase la yo. Dye toujou montre m yo, m toujou ap di, men tèl bagay, men tèl. Gen moun mwen gen Kafou, m toujou ap di yo sa, gen moun ki vle ret Kafou. Men gen yon lè k ap rive, paske sa Bondye gen pou l fè a, l ap fè l. E sa nou wè k pase a, tout pale, paske konnen byen se yon pwofesi. Lè Bondye, yon pwofesi te sou tèt yon moun, w ap fè sa k pa sa k pa sa, Bondye voye pale w, ou bay glwa Bondye avèk Satan ledyab. Ou konprann? Bondye di w men kòman w dwe fè l, ou pa vle fè l. Bondye ap voye di lè, men, si gen jèn ki pou fèt, men kòman pou nou fè bagay yo. Pyès moun pa t vle tande. Lè sè Ginou te pot nouvèl t al bay, kisa prezidan Preval te fè? Yo te fè anyen, yo te vle tande? Lè sèvant Bondye yo al nan radyo, oubyen sèvitè Bondye yo, se prèske nan rizib. W ap gade pou wè konpè Filo, e li menm ki te konn yon ti jan ap bay moun. Yon lè m di mesye yo, gade yon nèg konsa ki pral nan lanfè wi. M di konsa, gade misye ta vrèman, se pa yon nèg ki ta dwe al nan lanfè. Li toujou ap bay moun pale. E lè w wè l li bay li toujou, w ap gade pou wè li pa nan, tank gen jan ou vini w ap fè yon moun ap fè entèvyou avè w, ou gentan wè moun nan, li pran bagay sa w ap di a kòm yon fawouch. Men konpè Filo li menm li pa t konsa. Ebyen m ap di nou mezanmi, ouvri zye nou. E sou pawòl sa yo, n ap gade, sou sa fo pwofèt sa sot di la, oubyen m pa konnen fo pastè a, paske langaj misye pa bay pastè, li pa pastè. Pastè kisa li ye? Li ka pastè bon, m pa konnen. Ou konprann gen tout sòt de pastè, ou konprann? Gen tout sòt de pastè. Ebyen, n ap gade sou langaj moun nan, se la k ka pèmèt, si ke mwen jije misye, jijman m nan li vrè. Paske se Jezi ki te vin mouri. Konprann? Pa gon lòt Jezi. M pa konnen si se Jovenel ki te Jezi an, prezidan Jovenel ki te Jezi ki vin mouri yon dezyèm fwa ankò. Ou konprann? Kris la te mouri yon sèl fwa, li p ap mouri ankò. Ou konprann? Alò, nou va gade pou nou wè nan Sòm 123. Paske lè Bondye pale yo, Sòm 123, Sòm 139, Sòm 125. Sòm 125, epi n ap gade Sòm 140. Sa vle di ke lè Bondye di yon bagay, sa Bondye di an, l ap fèt. E m ta renmen ke gen yon ti bagay nan sa e pastè sa a, nan sa pastè sa a li sot di an, e m ta renmen ke pou nou ta kapab omwen pou m ta fè nou tande yon ti bagay ladan l. Ki di, m pa, mwen menm m pa di pastè, m pa ka al, yon moun ap pale konsa pou m pral di l, an se pastè, ou konprann? Men m ap vle nou tande yon ti bagay, ok? M ap fè nou tande yon ti bagay de sa, de sa, de sa, de sa l di an. Poze fèt li pa ka, li pat ka fè yo. Donk se pa, se pa fòt prezidan, se pa paske l pat gen volonte pou l te bay peyi a sekirite, men se gon gwo konplo. Prezidan pran nan konplo e konplo a soti nan antouraj prezidan. E le ciel moutre m ke menm kote prezidan te rete loje a, se yon kote vilnerab, yon prezidan pat dwe ret la. Kote prezidan Jovenel mouri a, li pat dwe ret la. Dezyèman, lanmò prezidan Jovenel soti nan antouraj li. M ta renmen tout Ayisyen tande m. Lanmò prezidan nou an soti nan antouraj li. M ta renmen ke nou, m pa vle pou nou akize kominote entènasyonal. Sa vle di ke konplo a fèt dabò an Ayiti. Konplo a pa sot dan leksteryè pou Ayiti. Konplo a fèt an Ayiti. E nan antouraj prezidan. Le ciel moutre m vilnerabilite a nan antouraj prezidan. An dotre tèm, nou pa bezwen akize kominote entènasyonal. Retire kominote entènasyonal nan sa k pase a, e prezidan Jovenel mouri tankou yon ewo. M ta renmen ke tout Ayisyen respekte e genyen yon sòt de imilite. M konnen gen anpil nan nou ki te rayi prezidan, m konn nan nou ki pa t vle wè prezidan, m konn nan nou ki te pran prezidan kòm m ta kapab di yon prezidan dyab. Men jodi a m vle di pèp ayisyen, m vle di tout pèp ayisyen ke prezidan Jovenel Moïse était une figure de Moïse e li mouri pou l fè, pou l pase avèk Josué. Yonn nan bagay ke Bondye t ap moutre m, m wè prezidan Jovenel Moïse te genyen yon gwo boutèy nan men l, yon gwo boutèy, yon gwo boutèy nan men l. Men, li pa t fin bwè rès la, vle di prezidan Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse t ap toujou pèdi. Sa vle di ke nan mwatye misye fin bwè rès la, m wè l remèt li avèk yon moun. Prezidan Jovenel Moïse mouri, li remèt li avèk yon moun. Men sa m vle di nou, zansèt nou yo aktyèlman la ap batay pou peyi Dayiti. M ta renmen tout Ayisyen tande sa m di a la, pataje live la. M prèske fini, pataje live la. Zansèt nou yo aktyèlman la ap batay pou peyi Dayiti. M vle di ak tout Ayisyen, Ayiti est sur le point pou l libere, pou l delivre paske zansèt nou yo antre nan batay la. Prezidan mouri se vre, men m ap di ak tout nèg ki mistik nan peyi a, m ap di ak tout nèg ki konnen yo nan peyi a, yo konnen ke prezidan Jovenel mouri, men yo pa ka, kò a nan men yo, men yo pa ka fè yon bagay, anyen avèk ni espri misye, ni nanm misye, paske l resisite, paske l ale. E l ale l pou l al batay. Prezidan Jovenel Moïse, dans le monde spirituel, glory to God, mwen jwenn kominikasyon sa dans le monde spirituel pou m di nou, prezidan di nou, pèp ayisyen, ke li mouri pou l pi byen batay pou nou. Oh, gad yon gwo tonton koze ke m di. Prezidan mouri pou l pi byen batay pou nou. Bon, se sa m te vle nou tande, antanke pou nou wè misye son, misye son dèvo li ye. Sa vle di misye, pou moutre w misye son demon. Sa vle di misye son mond, son moun k al nan mond espirityèl demonyak. Li pa gen anyen pou l, gen kèk bagay, li pa gen anyen pou l wè avèk Bondye. M ta renmen nou sezi pou nou wè sa. E misye de lanbè l ap pale a, ou ka wè se yon patizan. E kite m di nou yon bagay. Gon lòt bagay, dènye sa m pral di pou m fini. Dye moutre m yon bagay. Jovenel fin mouri. Pandan Jovenel fin mouri, mwen jwenn, mwen kwaze kòmsi lè w ap pran mòn Laza, e mòn, non, mòn ki dèyè Petyonvil la, mòn sa pou ale Peleren an. Mòn pou ale pou moute Peleren an. Epi m wè se, mwen jwenn avèk Jovenel, men yon pakèt moun ki t avè l, yon pil mesye, tout moun ki t avè l yo a vès, bagay sa yo, yon pil. Epi kounye a, men misye ta yon papye nan men l, epi mesye yo ap sitèlman fawouche l, men misye te byen abiye. E m pa t konn si l mouri non, se menm maten, sa vle di m leve nan mèkredi maten, nan mèkredi maten m leve avèk sonj sa. Paske lè l fè 6 è, kounye a gon moun ki ekri m, moun nan di m pitit moun pa ka dòmi gen sezisman. Epi m jwenn se li menm k ap moute, k ap moute epi li pa ka gade, li mete tèt li atè, li gon kostim ble sou li. Ou konprann, li gon kostim ble, l ap bay, men l pa pale. Misye pa pale, li met tèt li atè, li sòti byen wont. E sa k fè, lè m fin fè sonj sa, menm kote a, Epi, nan menm kote a, epi Dye ap di, di pwofèt li yo, di moun yo pou li, di moun yo konsa ke lè Bondye pale avèk pwofèt yo, avèk sèvant yo, se pou pèp la tande sa Bondye di, se pou manman e pitit di manman, pale a manman, manman pale avèk pitit, yonn di lòt, pou nou obeyi avèk sa Bondye di, sa Bondye vle nou fè, se li menm pou nou fè. Se pa sa nou menm, lide nou, nou vle fè. Egal mwen m te fè, m jis fè an bout videyo sa a jis pou m te kapab fè nou wè limyè sou sa mesye sa sot di an. E mesye sa si tèlman yo fè l pase pou moutre w lè Bondye voye yon mesaj, yo pa fè mesaj, mesaj ki pou pase a li pa pase. Pèp ayisyen, Bondye renmen nou, li vle sove nou, men nou menm fòk nou sòti kote nou vle a. Bondye vle pou nou respekte les 10 kòmandman yo. Bondye vle pou nou respekte sa. Mwen menm Bondye pa voye moun pou m anonse la relijyon. Bondye vle di fè konnen Jezi pa lwen pou l retounen. Li pa voye anonse relijyon men e pèp ayisyen an, Bondye vle 10 kòmandman pèp ayisyen an, nou se pèp Izrayèl, Bondye vle pou nou respekte 10 kòmandman. Ok, se sa Bondye vle de nou. Moun ki gen zòrèy pou l tande, tande. Repanti, konvèti. Aprè lamò, sè le jijman. Jezi ap retounen. Mesaj la, se Jezi ap retounen. Nou gen zòrèy pou n tande l, tande l. Si n vle kenbe tèt nou an otaj toujou, pase gen anpil moun ki gen pou mouri vre wi. Gen anpil moun ki gen pou mouri. Gen anpil moun. Mesye sa ap pale sa l tande. Pase mwen m toujou ap di sa, gen yon seri de pwofèt, pwofetès k ap di l. Li ba yo sou tout rezo. Mesye sa nou wè l pa gen anyen pou l wè avèk an kretyen menm menm ditou. E m kwè nou kapab tande l, tout moun k ap tande l, n ap kapab wè si nou gen yon limyè. E m kwè anpil moun, menm si w pa konvèti, w ap kapab konprann sa. Ebyen m ta renmen ke mesaj sa, ke nou fè l pase, ke mesaj sa pase tout kote. Ke Bondye nou rive nan lè nou kounya la. E mwen te wè gon moun e Jovenel fin ale, m t ap bliye pou m di sa, epi m wè papye nwa, yon papye nwa ki te a yon plim, e kòmsi gen yon plim wouj ki pase, ki antoure pati nwa a, epi l chire konsa, sa e pati pa Jovenel la. Mwen vin wè yon lòt dezyèm, dezyèm nan li menm li pi wo, Lòt dezyèm nan vini men li menm li nwa ankò. E gen, si ke e pèp ayisyen an nou pa vle obeyi e kèlkswa lòt moun ki kanpe, yo pa vle sa Bondye vle ki pou fèt la, pou l fèt. Se moun Bondye vle. Si se pa moun Bondye vle a, e lòt moun sa ankò k ap vini an, e kèlswa lòt moun k ap, kèlswa rezistans k ap genyen, moun sa a li riske pèdi vi l. Men pa Jovenel la li menm, li chire. M wè li, yo pase yon, yo pase yon plim wouj sou li konsa, yo antoure l, yo antire l, wè, yo antire l epi yo, lè yo fin antoure li epi yo, li chire konsa, li chire. Epi lòt la li menm anlè l. Alò, sa k gen zòrèy pou tande, tande, Jezi ap retounen. Chwazi lanfè ou paradi. Kounye a menm, tout moun ki gen zòrèy pou tande, tande Jezi ap retounen. Alò, m te fè ti live sa jis pou m fè nou konnen, men sa Bondye vle. Bondye vle ke nou menm pèp ayisyen, li vle pou nou mete tèt nou ansanm. Mwen di bagay sa yo deja. Li vle pou nou mete tèt nou ansanm. Gon videyo m te voye, li pa, ou menm frè m k ap tande mesaj sa. Gen, lè dyab la, lè se mesaj ki sòti nan Bondye, nou yon ti jan pote neglijans sou li pou nou fè l pase. Alò m pa ofanse pèsòn moun non, men silvouplè, pou la glwa de Dye, Nou va fè mesaj sa pase tout kote l va rive nan zòrèy tout moun. Kèlswa moun ki ta gen yo mete w, obeyi avèk Bondye, kèlswa ayisyen, kèlswa chèf, kèlswa sa w ta kapab ye a, obeyi avèk Bondye. Se konsa e maten an m ap wè e pandan m te kouche la maten an, mwen wè e jenera e mesye Léon Charles e kap di on lòt ap dil konsa e monchè ou wè kòman prezidan an mouri e bagay sa yo ebyen li tap di konsa ke aprè Bondye se li menm e kounye a lale moun nan di Léon Charles konsa e monchè ou menm ou pa anyen tou non moun nan di Léon Charles ou pa anyen tou non Léon Charles di kòman m pa anyen an e li di bon m gen pouvwa nan menm ou pa konnen e mwen menm ki kap gouvène polis la, e mwen menm ki nan tèt, pa gen moun ki gen pouvwa pase m la kounye a la non, m gen pouvwa, an, ou di m pa gen oken pouvwa, konsa Léon Charles di wi, Léon Charles di ou di m pa gen pouvwa, m gen pouvwa nan men m paske se mwen kap dirije polis yo, si m di yon bagay fèt, se pou sa m di a fèt wi. Konsa m wè Léon Charles. li di. Men tankou, gen yon fènwa. Mwen wè fènwa sou zòn Nazon an. Sa vle di Ayiti gon vye espri fènwa, gon espri dèy. Maten an m wè l, yon pakèt fatra mwen wè nan lari a, fènwa, fènwa. Lè w sòti sou Nazon, w ap desann sou Kafou Ayewopò. E pa de fènwa m wè. Limyè machin nan ap vini, se kòmsi wout la tankou yon bagay ki kraze fènwa, w prèske pa wè moun, prèske pa wè. A bon atandè salut, ke Bondye beni nou, ke gras Bondye avè nou. Pou la glwa de Dye, nou va fè mesaj sa pase sou tout teritwa nasyonal la e entènasyonal. Ke Bondye pap sispann beni nou. Paske sa se mesaj ki sòti nan Bondye. Nou pa, nou menm nou pa vin fè wè, ou konprann, ke mwen di nou sa, tout lidè, kèswa moun ke ou ta kapab ye, depi se Ayisyen w ye, depi Bondye mande w sou pouvwa, Bondye di yon bagay, Tande pwofèt yo, tande pwofetès yo. Ke Bondye beni nou, gras Bondye avè nou. Babay.